Ok. E, salut tout moun. Bonjou, bonswa, m pa konnen. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. E jodi a m pote yon ti videyo pou nou e konsènan de kijan pou yon moun rale yon moun. Ou di mwens m pa konnen si se fi oubyen yon gason, si swa yon gason ki gen madanm ni ki kite l ou di mwens mennaj li, li t ap viv yon vi ansanm avè l epi nenpòt ti diskisyon, yon ti diskisyon vin pase konsa epi e fi a vin bay vag ansanm avèk misye. Epi fi a al jwenn yon lòt nèg. M pral moutre w ki fason trè senp, yon ti fason trè senp pou w ka rale fi sa a retounen ansanm avè w san w pa bezwen al kay ougan pou al depanse kòb ou. Dakò? Pase nou menm se masonlòj nou pratike. Papa m se masonlòj, m devni yon ti masonlòj. Antoulèka, y aprann m ap aprann. Dakò? E m pral moutre nou kijan. Men jis avan ke m moutre nou tout jan, tout fason, n ap pèmèt mwen ke tout jan m ap di nou fè bagay yo, n ap fè yo konsa. N ap fè yo konsa on fason pou nou pa di ke se travay mwen an k pa bon, paske mwen menm travay nou pa konn pa bon. M fon, m ba ou kijan pou fè on bagay, w ap tande byen epi w ap fè l jan m mande w la. Dakò? N ale. Premyeman, ou pral kote yon machann kote yo vann maji, e w ap achte yon poud ki rele Respekte Kapitèn. Make l pou w ka pa bliye l. W ap, li rele Respekte Kapitèn, w ap achte l ban mwen. Oke? Dezyèm bagay w ap achte ankò, w ap achte ankò rale mennen vini, on poud ki rele rale mennen vini. Twazyèm bagay w ap achte ankò, w ap achte samdi se sa, yon poud ki rele samdi se sa. Apre sa, on lòt poud ankò ki rele mwen pou wè. W ap pran, w ap achte on poud ki rele mwen pou wè. Oke? Respekte kapitèn, rale mennen vini, samdi se sa, mwen pou wè. Gon lòt ankò ki rele mwen k kòmande. W ap achte on poud ki rele mwen k kòmande. On poud ki rele mwen k kòmande. Ok. E, m ap fè yon ti poz tou piti. M ap pran yon vye ti poz tou piti pou m moutre w kijan e pou w abòne ansanm avèk chanèl la, epi m ap retounen back byen rapid pou m moutre nou kijan pou nou sèvi ansanm avèk sa yo lè nou pral achte yo. Dakò? On ti poz tou piti. Ok, gade kote ou wè ki make subscribe lan, e nan ekriti wouj lan, si telefòn ou an li an fransè, w ap wè li make abòne. Klike l la epi aktive ti klòch la yon fason pou w ka pa rate okenn videyo k ap gen trè pwochènman, paske gen anpil moun k ap pale de ti talbè, kijan pou yo gen ti talbè pou yo apwoche fanm vin sou yo, videyo sa l pral vini ok. Si w renmen videyo sa m ap travay pou w a la, ban m yon like silvouplè, epi pa ezite pou pataje l tou. Dakò. Ok vwala, m tounen apre poz la menm jan m te di nou an. E w ap ale w ap achte poud yo. Y ap ba w poud yo nan yon sachè ki p ap menm jan avèk sa, ou di mwens li ka menm jan avèk sa tou, sa pral depan de kote bò lakay ou a. W ap pran premye poud m te di w la ki se respekte kapitèn nan. W ap chèche yon asyèt. Yon asyèt, li pa bezwen asyèt zo, li mèt yon asyèt, jan yo di sa, yon asyèt tòl yo, dakò? N ap vin ansanm avèk yon, eskize m kamera ap souke anpil, e n ap achte yon asyèt tòl, men m pa konnen kote nou jwenn li. Men silvouplè, bagay nou pral achte yo, n ap achte yo san fè pri, piga nou fè pri. N ap achte yo san fè pri. Tout sa n ap achte, n ap achte yo san fè pri. Dakò? N ap pran poud ki rele respekte kapitèn nan, n ap mete l nan asyèt la. Gade byen pou nou wè. Gade byen pou nou wè. N ap pran poud la, m di nou an ki se poud respekte kapitèn nan, n ap mete l nan asyèt la. N ap gen bezwen yon kiyè. N ap gen bezwen yon kiyè, n ap pran yon ti kal ladan l, ki se poud respekte kapitèn nan. N ap pran yon ti kal, nou mete l nan asyèt la. Sou non moun nan nou bezwen rale a, dakò? Sou non moun nan. Sou non moun n ap rale a. N ap pran poud ki rele respekte kapitèn nan, nou mete l nan asyèt la. Sou non moun nan. N ap pran dezyèm poud la, m te di nou an, ki rele rale mennen vini an. Ki se rale mennen vini an. N ap pran yon ti kal ladan l ki pa p anpil. N ap pran yon ti kal menm jan ankò. N ap pran yon ti kal sou non moun nan. N ap di entèl, m bezwen w pou retounen ansanm avè m. Ti diskisyon sa ki te pase a, bliye sa pou nou retounen viv vi nou ansanm. Ou mete l sou menm poud, sou menm premye a ki, sou menm premye poud ki te nan asyèt la, w ap mete l ladan l. Nou tande m? Sou menm premye poud la, n ap mete l ladan l. N ap pran lòt poud la ankò, ki se, ki rele E sa m di se sa, w ap pran ankò, w ap mete yon ti kal ladan l. Pa met tout silvouplè. Mete yon ti kal ladan l nan asyèt la ankò. Lòt poud la ankò ki rele mwen pou wè a, w ap pran l, w ap mete yon ti kal ladan l nan asyèt la epi w ap met rès la la. Kou w fin mete tout poud sa yo, mwen kòmande a tou w ap fè l menm jan, mete yon ti kal ladan l nan asyèt la, met rès la la. Kou w fin mete tout poud sa yo nan asyèt la, kounye a ou gen yon sekrè ou pral di sou poud sa. Dakò? Men avan w di sekrè a, men sa w pral fè. W ap chèche, eskize m si m pa di w sa, w ap gen bezwen yon ti tak kleren. Dakò? W ap gen bezwen yon ti tak kleren ansanm avèk foto fi a. Ou gentan konnen foto fi a ou pa ka pa genyen l. W ap gen bezwen yon ti tak kleren avèk foto fi a. E ou ka pran foto fi a ou mete l nan sa, nan menm sa yo. W ap pran foto fi a ou mete l ladan l, sou asyèt la. Pa egzanp, ban m montre w. Sa se foto fi a. Ou pran foto fi a, ou mete l nan asyèt la silvouplè. W ap mete l nan asyèt la. Kou w fin mete foto fi a nan asyèt la, ou pran ti tak kleren an, ou simen l ladan l. Ou simen ti tak kleren an ladan l nan asyèt la. Kou w fin simen ti tak kleren an, ou pase alimèt pou ka boule ni foto a epi an menm tan w ap boule foto a, w ap chofe poud la tou. Paske depi dife a nan poud la, poud la ap chofe. Dakò? Poud la ap chofe. Kou w fini, kou kleren an, poud la byen chofe, ou gen yon pawòl ou pral di sou poud sa, yon sekrè ou pral di, yon priyè w ap di, w ap kenbe asyèt la konsa, epi w ap di priyè a. Men priyè sa souple m pap ka lage l nan videyo a. Se sa fè men nimewo m anba videyo a, ou gen dwa prive m sou WhatsApp pou mande m priyè a epi mwen menm m ka ba ou l. W ap prive m epi mwen menm m ap voye l pou ou. M ap voye priyè a pou ou. W ap di priyè a sou poud la, w ap di priyè a pandan w ap lonmen non entèl 7 fwa. W ap lonmen non fanm nan 7 fwa. Kou w fini ou gen yon bagay ou pral fè ansanm avèk sa. W ap pran l. Kounye a, foto a gentan boule la, paske w te ba yo dife. Kounye a, se sann foto a ki la. W ap pran sann nan ansanm avèk poud sa. W ap mete l nan yon po, souple. Mete l nan yon po. W ap pran l. M retire sa, m jete l, men nou menm, se sa se poud la k ladan l, paske nou te gentan boule foto a deja. N ap pran l, n ap mete l nan yon po. Paske l ap tounen yon fòm yon ti dlo lè nou vide kleren an ladan l lan. N ap pran l, n ap mete l nan yon po. Alò, pou pi rapid, bon m mete l nan men m pou m ka mete l nan po a. Eskize m pase m pa met kleren ladan l, mwen met poud la, men nou menm se an fòm yon ti dlo l ap ye souple. An fòm yon ti dlo. Ok. Kou nou fin mete l nou retounen re netwaye asyèt nou pwòp. Dakò? Men sa nou te met nan po a. Sa e sa ki te nan asyèt la nou mete l nan po a. Nou netwaye asyèt nou pwòp. Kou nou fini netwaye asyèt nou pwòp, ti rès poud ki te rete yo w ap pran yo ankò. W ap pran ti rès poud yo. W ap pran poud sa m di se sa, e respekte kapitèn nan, eskize m, w ap pran poud respekte kapitèn nan, w ap vide l nan asyèt la ankò. W ap retounen, w ap pran lòt poud ankò, rale mennen vini ankò, w ap vide l menm jan an. W ap retounen fè bay yo menm jan, menm jan. Ou retounen la, e sèt fwa si w ap vide tout, w ap vide tout sa k, rès sa k te rete nan sachè yo. Kou ou fin vide tout kounya ou gon bagay, ou gon lòt priyè ankò ou pral di sou yo pandan wap bwase l la. Pandan wap bwase poud la, e wap site non entèl 7 fwa, non fi a 7 fwa, epi e wap bwase poud la, wap bwase poud la. Kou ou fin bwase poud sa kounya wap mete sa nan yon sachè ou di mwens nan yon paj kaye m pa konnen wap sere l. Wap sere l yon kote. Byen fè sa m di nou an silvouplè. Byen fè l pou nou ka jwenn rezilta rezilta w ap chèche a. Pase depi w fè l byen, ou pa jwenn rezilta w ap chèche a, ou pa bezwen swiv mwen ankò. Pase mwen m pa la pou m bay moun manti. Ok. Kounye a, sa se sa, sa se dezyèm bout ki te nan e plat la. Kounye a, sa w ap fè ansanm avèk sa, w ap bezwen yon ti bout balèn. W ap pran yon balèn. W ap pran yon balèn. Pandan sa a nan men w nan. W ap fè 7 mak nan balèn nan pandan w ap lonmen non fi a 7 fwa sou tout sa w bezwen yo, sou jan w bezwen fi a retounen ansanm avè w la. W ap di entèl, cheri nou te nan yon ti diskisyon, sa m pa vle sa rive lwen, retounen ansanm avèk mari w, pase se avè w pou m viv, ou konnen m renmen w e w renmen m tou, relasyon nou pa ka kraze. Epi, w ap fè mak, w ap fè mak, jiskaske w rive sou 7 mak. Kou w fin rive sou 7 mak, w ap pran sa, w ap mete anba tèt ou kote w ap dòmi. Men jou sa ou p ap ka dòmi ansanm avèk moun. Dòmi pou kont ou, dakò, ou p ap ka dòmi ansanm avèk moun. W ap mete l anba tèt ou. Kou w fin mete l anba tèt ou, dòmi. Demen maten kou l jou, e pase depi sa rete anba tèt ou a, lespri w ap konekte avèk espri fi a. Dakò? Lespri w ap konekte ansanm avèk espri fi a. Demen maten kou l jou, kisa w ap gen bezwen fè? W ap gen bezwen yon ti bagay ou konnen fi a renmen, swa yon ti kòsaj, ou di mwen se yon ti mayo, m pa konnen. W ap achte l tou nèf silvouplè. Achte l tou nèf. E, epi w ap pran poud sa m te ba ou a. Poud sa k te nan asyèt la, dezyèm nan. W ap basinen nan ti mayo a, pase l tout anndan, nan lanvè a, ni nan landwat, pase l ladann. Espesyalman kote ou konnen kò fi a ap tache a. Pase poud la nan mayo a, pase l nan mayo a. Di cheri retounen a mari w oubyen retounen a mennaj ou m pa konnen. Pase l ladann. Epi kounye a voye ti mayo sa bay. Ok, bay yon zanmi w bay fi a ti mayo sa. Bay yon zanmi w bay fi a ti mayo a. M garanti w, depi fi a pran mayo a, l mete sou li, jou swa lè l al dòmi, tonnè, m pa bezwen fè sèman, sitou. Jou swa pandan fi a al dòmi an, fi an pa ka pa reve w. Fi an pa ka pa reve w. Fi an pa ka pa, gade, fi a pase yon move swa. Bon, pou fi a, l ap pase yon bon swa wi. Men, yon fason tou fi a ap pase yon move swa. Sa fè m di w fi a ap pase yon bon swa, paske fi a ap tèlman panse ansanm avè w, l ap santi l dous. Men konsa tou, l ap pase yon move swa tou, paske se pa t sa l te vle. Ou tande? Epi, m garanti w, lè w fin fè sa, ti bout balèn sa, balèn nan ki te anba tèt ou a, fi a pral vin kote w. Lè fi a vin kote w, avan menm w al nan fè sèks ansanm avèk fi a, w al nan relasyon ansanm avèk fi an, pa bliye antere bout balèn nan bò yon ti dlo, bò yon sous, yon sous ki bò lakay ou, antere l sou non fi a. Kou w fin antere bout balèn nan, ou ka al nan relasyon avèk fi a alèz. Men tout tan w poko antere ti bout balèn nan, ou poko ka al nan relasyon ansanm avèk fi an. Dakò? Pase se bout balèn nan ki plis enpòtan pou w ale antere l. Kou w fin antere l, al nan relasyon ansanm avèk fi an. Dakò? Ebyen bon, m pap di nou anpil, si nou vle pratike, si nou vle fè esèy sa m di nou an, ale fè esèy la ansanm avèk yon moun ou renmen. Si ou pa vle tou, kite l. Yon moun ou renmen ansanm avèl ki kite l. Sa bon ni pou fi ni pou gason silvouplè. On mari w kite w ka fè l. Madanm ou kite w ka fè l. Mennaj ou, kèlkeswa moun ki kote w la ou ka fè l. Ebyen ok, m pa vle ajoute plis paske m wè videyo a kòmanse twò long. Si w te renmen videyo a, pa bliye ba nou yon like epi abòne ansanm avè nou pase gen yon lòt videyo k ap vini e pou moun ki bezwen ti talbè, pou moun ki bezwen ti talbè ki bezwen plizyè fanm nan.